Bonjou, bonswa ak tout moun ki deja konekte ak nou, keseswa sou Facebook oubyen sou YouTube. Se Ti Koze Atis ki antre lakay ou. Ti Koze Atis se yon show ki la pou fè w fè konesans ak tout atis nan kèlkeswa domèn li an, e sesi nan zòn li. Show sa li rive posib gras avèk Image Prods. Image Prods ke n ap pwofite pou n salye tout staff la an jeneral. Nou vle pale de Benben k ap reyalize gwo bout show sa pou ou. Kendy ki dèyè kamera a e tout lòt medam yo ki nan men ekip mekòp avèk nou. E moun k ap prezante w show a, li pa de, li pa twa, se Belfort Lorenzo di Swell. Yahoo! Nou konnen chak moun k ap viv gen yon kote ke yo plase kwayans espirityèl yo. Enben nou, nan Ti Koze Atis, kwayans nou, se nan Jezikri ke l ye. Paske se li menm ki ba nou entèlijans, pwofesyonalis pou nou kapab pote gwo bout tonton show sa a pou ou. Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? Pou tout kesyon sa yo, ou pral jwenn repons yo kounya sou 2 ti chèz. Pa dekonekte, n ap tounen. Baw! Jan nou t ap di w li a, la nou nan Dèlma 31, Paloma. Nan zòn sa la, chaje avèk jèn ki gen talan. E se si yon pakèt gwo bout talan. So, Ti Koze Atis pral pèmèt ou fè konesans ak youn nan atis sa yo, spesyalman ki abite nan Enpas Bèna. M pap di plis non man. So, follow me. So, aktyèlman la, nou nan baz atis la. E daprè enfòmasyon Ti Koze Atis genyen, se nan yon baz ki chaje avèk atis. So, m genlè, kèt, mwen kale avèk atis la. Ebyen avan tou man, kite nou fè apèl avèk atis la, e ki pral di nou man, yo, ankò yon fwa, man, e di nou non man, a ki santiman, frè m, ke ou resevwa Ti Koze Atis sa ka ou jodi a, ki parèt, mèt di avan lè, ou konprann? Ou konprann? Rezon tou avan nou di sa, fò n di sa k fè n fè l. Nou rive sou atis sa a lè egzak. Se paske majorite fwa, yo souvan di Ayisyen pa janm alè. Ayisyen gen pwoblèm ponktyalite. Se sèlman lè y ap vwayaje, yo alè. Nan ka kontrè, yo p ap alè. Ou konprann? Lè yo gen randevou avè w la, e lè yo pral prepare, ba, nou ka wè atis sa te siprann ke lè Ti Koze Atis ateri sou li menm. Di nou a ki santiman. Monchè, bon pou m di w byen, sè ke depi lè m te jwenn envitasyon show a, epi sa, m te vrèman emu. Epi nan jan ke nou pa t sou lakay la, m te vrèman etone, m te kou, e pou lè a tou mwen vini pi bonè ke lè m te previ a. Sa vle di m pa t vrèman atann a sa. Monchè, se yon bèl sipriz, malgre m pa t ko mete mayo sou mwen, men se yon bèl sipriz. Sa vrèman bon, show a ap fè le goût du show, ok, sa vrèman bon. Alèz! Sa di l wi, show ap fè le goût du show. Sa vle di nan kesyon show e nou pral mèt show. Ou wè m ap ouvè kò m la, se paske ou konprann, m nan blòk mwen. Depi m nan mitan atis, m lakay mwen. Ou konprann, Ti Koze Atis lakay. Di nou atis sa menn, jis avan menn, e ou kapab fè, alò, prezante w pou tout moun k ap gade w la. An en mo, fè biyografi atis lan pou nou. M p ap di non an non, atis la pral di kiyès li ye. Ok, bon, vrè non an se Pétion Jonas, oubyen Farrington Jonas, paske m gen doub siyati, se Pétion epi Farrington. Epi non atis lan se BX Bull Cafman. Epi mwen se yon rapè, ok. Men m pa senpleman fè rap egzakteman, men m nan tout tandans yo. Paske m fè rap, m chante, m fè yon pakèt bagay. Sa vle di, bon, mwen evolye antanke rapè, men mwen evolye kòm beatmaker tou, kòm enjenyè studio, ok, epi nou fè lòt bagay tankou sinema, mwen se yon aktè tou, ok, paske m jwe nan plizyè feyton, epi tou sa ki gen rapò avèk prezantasyon, ok, bon, mwen se yon etidyan an jeni enfòmatik, Inivèsite Kiskeya Dayiti, epi monchè, gen yon pakèt bagay ki kanpe dèyè jèn ti nèg sa w wè a, ok. Oubyen, monchè, kòm byografi, an un mot, sa vle di se sa ki petèt pi vizib de, ke moun pa konnen de mwen tou. Oubyen bon, m espere ke nou pral pale pou plis de lòt bagay ki gen pou pale kòm de sa, ok? Alèz. Atis sa di l. So, li deja di anpil bagay. Nou menm k ap gade la, nou gentan wè se yon gwo bout tonton atis ki gon pakèt talan, ki gon pakèt kalite, non sèlman ki etidyan, ki aktè. Mwen m pa konn ki non m dabò, beatmaker, ou konprann? Ah, yo, ou genlè an ou se yon toutis menn. Yon toutis. E gade, ben, atis ou pral di nou, bon, se pou moun k ap gade yo, paske ti koze atis, se pou sa. Se vin fè w fè konesans avèk atis sa. Alò, di moun k ap gade w yo la menm, kòman w fè? Paske nou konnen majorite atis underground ki sitou pa soti nan yon gran paran, nan yon gran fanmi, e k ap viv nan katye defavorize, geto, jan ou kapab di l lan, mwayen ekonomik toujou difisil pou yo, swa pou yo antre nan estidyo, oubyen pou yo fè kèlkeswa sa l ye kòm èv nan kèlkeswa domèn yo ye a. Di nou menn, BX Boulkaf menn, kòman w fè menn pou w antre nan estidyo menn? Monchè, jan ke bagay la ye a, sa vle di, lè m te fèk kòmanse nan mizik, atou ke m gen aktyèlman la, m pa t gen yo. Paske kounye a, mwen gen pwòp estidyo pa m aktyèlman. Epi, mwen fè pwòp mizik pa m, sa vle di mwen ekri pwòp mizik pa m, mwen pwodui pwòp mizik pa m aktyèlman. Men odepa m pa t gen tout atou sa yo. Odepa pou ke ou te antre nan estidyo, se pou ta fè de sakrifis, pou ap fè de bagay ki pa nan kad ki nan mwayen pa w. Sa vle di ke, e nan epòk sa yo tou, granmoun yo pa t vrèman tolere mizik lan pou ou, e se yon chemen ki pa t twò bon pou ou selon granmoun yo. Sa vle di li te vin pi difisil, dèfwa se telefòn pou ap plane, jeans pou ap bay tenis ou, jis pou w kapab al nan estidyo, pou w kapab fè moun tande w. Epi nan epòk sa tou, sa vle di te gen plis yon sòt de konpetisyon. Paske lè w wè tèl moun fè yon grenn mizik, ou menm tou fò w kapab fè youn tou. Sa vle di te vin yon sòt de konpetisyon konsa. Men, li te enpe difisil pou mwen lè m pa t ko ame de tout sa ke m ame kounye a la. Epi tou, m te vin fè yon lojik ke pou m ap fè 4, 5 mizik, pou m ap al peye estidyo pou m al fè yo. Men m te gen yon lojik, m di kèt, poukisa ke m pa ka al nan yon lekòl mizik pito, ale al eseye, al aprann, apre sa ke m va vin bagay, paske lè w ap peye pwomosyon san ke ou pa kapab jwenn hit la, se yon bagay ki vrèman fè w dekouraje. Men m te vin ale lekòl, m ale epi m vin ame de bagay, m ale nan making beat, epi m vin ale nan sonorizasyon, m fè montaj videyo, m vin enpe tounen pi danble, pi rèd nan game nan, avèk yon lòt karaktè, epi m vin goumen, m fay, m goumen, epi m vin gen pwòp estidyo m, ki se Farrington Studio oubyen FS, epi aktyèlman la tout bagay yo vin pi fasil malgre ke dèfwa sa pou ta gen kòm aparèy la ou poko pa genyen l men avèk le pe de sa ke m gen de mwen menm, m panse ke aktyèlman la m vin omwen m pa ap goumen pou m ap tankou se ap goumen ap fè tèt kase pou m kapab fè yon mizik, li vin omwen pi fasil pou mwen aktyèlman la. Yeah, nou tande sa sa di an. Li vin pi fasil pou li pou l fè mizik. Ou menm ki underground man, ki fè w ka kòmanse pran nòt. Se aprann de domèn ou ye a, bat pou vin pi fò. So, al lekòl. Li trè enpòtan pou ou menm ki underground. Sa vle di nou kòmanse gen ide. Ou menm ki ret nan zòn nan la, nan Paloma, kote ni avèk atis lan, ou kòmanse wè, lè w wè l nan la, ou kòmanse bay atis lan respè. Fò w di kèt la, gen avni. So, e, bon, m panse, m ap mande w sa pou moun yo, paske m konnen y ap bezwen konn sa. Kijan w, èske BX e Boulgav gen yon staff management, èske l gen yon videyo deja, e kisa l gen kòm pwojè an kou la? Bon, nou pa vrèman gen yon staff kap ki yon staff ki avèk nou paske mwen menm pou kont mwen m gen studio pa m epi mwen avèk le peu de sa m gen jan ke m di w la mwen gen yon label mizikal ki se FSM Baha Music Group epi se mwen menm ki kreye yon sòt de staff pou jèn ki nan staff mwen tou sa vle di jèn atis oubyen atis ki gen bagay nan men yo sa vle di ke olye menm pou m ta jwenn yon staff alèz ansanm avèk mwen se mwen menm ki omwen akonpanye atis ki nan label mwen an epi m vin sanse tèt lan, sa vle di m pa gen yon staff ki travay avè m, men m gen gran frè m nan ki toujou la ansanm avèk mwen, e m gen Mikey G Beat, e m gen Emano Beat, e m gen yon pakèt lòt nèg ki nan staff lan tou ki toujou ap pote kole, m gen Bob Mendy Pilot la, e m gen yon pakèt nèg ki ap fè menm travay lan tout se atis yo ye tou, men dèfwa lè pwojè an an kou, yo toujou pote kole nan pwojè a. Bon, aktyèlman la, bon, m pako gen yon videyo ki sòti deja, men ki pwòp a mwen menm, men m gen de videyo ke m patisipe, de kolabo, de featuring tou. Epi, men aktyèlman la, m ap travay sou pwojè mixtape mwen, ki nan studio aktyèlman la. Like, bon, tout beat gentan fin fè, epi tout bagay kòmanse rekòd. Senpleman, m ap tann kòman travay la prale, epi kòman mwayen yo, epi m kapab anonse dat l ap sòti, men menm tankou, m panse ke avan ane an fini, m panse ke m tankou gen chans pou m tankou jwenn yon mixtape BX Bull Craftman. E, menm jan, atis ki di l, e ke n ap pwofite pou n big up, nou vle pale de, kòman atis sa rele? Blokis, ou konprann? Nou konnen. Pale de Blokis. Nou pa konn Wanito, mezanmi. Wanito. Ou pa vle bay dat la? Non, m pa bay dat la, ok. Èske ou ka pataje a moun yo menm ki tit mixtape sa ap gen menm? Ok, bon, mixtape la se yon sòt de, se yon mixtape, tit la se 3 PM, se 3 PM ki se panse m panse pou mwen. Ok, se yon sòt. Talè, talè, reprann l pou mwen. Se 3 PM, se panse m panse pou mwen. Ok. Panse m panse pou mwen, ok. Sa vle di panse ou panse pou mwen, ok. Epi, se yon mixtape ki gen yon afè de 16 mizik, epi avèk yon tag bonus sou li k ap fè 17 mizik sou li. Epi, mixtape la, mwen gen Mikey G Beat, e mwen gen Emano Beat tou. Epi, mwen gen yon lòt konfrè ki se Kilo Beat, se yo 3 ansanm avèk mwen ki pwodui tout beat ki sou mixtape la. Epi, an tèm de featuring, mwen gen de atis ki nan staff lan tou. E mwen gen anpil atis ke m fè apèl avèk yo menm ke m pako jwenn. E ke men m espere ke sou mixtape lan, w ap jwenn yon pakèt bèl featuring, w ap jwenn yon pakèt bèl track. Ok, m di w 17 track, 16 track epi yon grenn track bonus. Epi aktyèlman la m gen yon mizik ki nan studio tou. Epi lòt semèn m ap kòmanse travay sou videyo a. Epi m panse ke n ap konn plis de mizik la tou. Ok, sa vle di se yon mixtape ki ap reyalize avèk mwen menm kòm atis e se mwen menm kòm pwodiktè tou. E se mwen menm ki fè tout bagay sou mixtape la prèske. Senpleman bagay yo poko tonbe, m pa konn ka di nou ki dat y ap sòti, men tout bagay ap avanse a gran pa. Sa vle di n ap konn tout swit yo aprè, ok. M panse nou pral, n ap kontinye pale avèk atis la jiskaprezan, ou menm k ap swiv la, ou wè atis la byen pase. Boul Gafman, yo se yon nèg ki chaje ak talan. Ou menm k ap gade l la, kòmanse al swiv atis lan, follow atis lan nan zòn nan. Lè w wè atis lan, ba l respè a pou nou, ankouraje l, ba l valè. E atis lan di nou menm, kòm gen pwojè mixtape an kou ki se 3 P. 3 PM. Yeah, 3 PM. Sa vle di. Panse m panse pou mwen. Exactly. Èske mixtape sa, ou gon sponsor, kòmsi ou gen sponsor pou kapab reyalize mixtape sa? E lòt bagay ankò, e di nou tou menm, ki lè w lan zòn nan, èske ou pa jwenn moun kòmsi k ap trip sou ou, a, e foli atis li genyen, a, k ap minimize w lè w al nan yon ti bar nan zòn nan pou bay track ou, èske ou pa resevwa w mal? Kòman, ki tout fòm de dekourajman ou konn jwenn nan zòn nan la? Bon, nou pa vrèman gen yon sponsor ki dirèkteman, men aktyèlman la ke m ap travay ansanm avèk Bon Mabi Haiti, se sponsor ofisyèl atis lan, epi avèk label pa m nan tou. Epi se konpayi sa, se Bon Mabi. M ap tou salye PDG nou ki se Isaac, epi se yon konpayi ayisyèn. Se avèk li ke n ap travay, epi nou gen Marcy Guest House Hotel tou, ki se Klèsin 12, ou kapab ale al fè ti moman lan, al pase ti moman lan, al enjoy ou nan Mercy Guest House, Klèsin 12, enpas Pwolonje, nimewo 44. Se avèk 2 moun sa yo ke nou an kolaborasyon aktyèlman la. Men ou konnen dèfwa moun ki nan, moun ki pwòch ou an li pa vrèman ba w valè de sa w ap fè a. Men se lè ke ou vin ap fè de bagay ki pozitif, moun nan vin pa t espere sa, li pa t swete sa. Se lè sa moun nan vin ou menm ba w valè. Men si te pou sa ke ou vrèman, kesyon an li bon, nou te ko jwenn anpil difikilte, paske dèfwa ke lè ou nan katye pa w, w ap tankou kòm atis, ou afiche yon konpòteman ki enpe dign de non pa w la, men gen moun ki toujou ap pran pretèks ke w ap enpoze w sou yo, w ap tankou ap fè yon bagay foli. Sa vle di sa toujou repete, e nou menm li pa janm fè nou pè tou, paske nou konn sa ke n ap fè a, e nou gen yon ideyoloji ki pa menm jan avèk sa ke moun ap panse de nou an. Sa vle di sa pwodui plizyè fwa, men li pa vrèman afekte nou, paske nou vrèman gen yon ideyoloji ki diferan de sa ke moun kapab panse de nou, paske sa ke ou wè de mwen menm nan, e pa sa ke m ye vrèman vre. Oubyen sa ke w panse ke m kapab ye an, e pa sa li vrèman vre. Enben, se sa ke l ye, men sa jwenn, se bagay ke jwenn souvan nan domèn nan, ok. Sa vle di atis la di w ou ka panse sa w vle de li, men li menm li konn kiyès li ye. So, sa w pou m di w, ou menm k ap fè nenpòt panse de atis la, kòmanse fè yon lòt refleksyon. Avan w panse yon bagay negatif de yon moun, chache konn kiyès li ye, chache konn valè ke l gen lakay li avan. Dènye kesyon nou pral poze atis lan, vrèman dènye kesyon, pa pou n fini non, pa pou n fini, men vrèman dènye kesyon nou pral poze atis lan avan n antre nan yon ribrik ki rele yon ti analiz. Avan nou antre nan yon ti analiz, n ap mande atis la paske jis avan ti koze atis resevwa oubyen debake nan blòk yon atis pou n fè show avè l, fòk nou tande èv li, fòk nou gen enfòmasyon, fòk nou gen de li. So, e m kwè atis la gen 3 track ki te rive nan men nou, nan staff Ti Koze Atis. Gen youn m retni. M ap envite n al tande l. E tit lan echape m, m panse atis la pral di nou. Se yon mizik ki vrèman sosyal. Mwen m tande l kò m fè chè de poul, mezanmi. Se yon afè ke pale de yon dam yo te kidnape, yo vyole, bagay atis la fè yon mesaj pase sou li. Lè w ap pwodui a tèt, se yon lòt bagay. Atis la di nou menm, kisa k te enspire w yon trak konsa? E tou pwofite di nou tou, kiyès ki modèl ou e kisa k pouse w antre nan game sa? Ok, bon, se yon trak ke mwen reyalize. Se ke mwen fè, mwen t ap tande yon, m t ap tande dam nan ki t ap bay yon sòt de temwanyaj, paske yo te kidnape l, epi lè m te ap tankou tande kòman l ap di ki mati ke li pase, ki sa ke yo fè l, epi kòm atis m di waw, e ke li menm li te vin gen kran pou l al nan stasyon radyo, pou l al temwanye, pou l di men sa ke l veki, e m te retni kèlke pawòl ke l di, ke tankou pa ta renmen yon lòt moun viv sa ke l te ap viv nan tankou dram sa. Epi m vin panse, m di kèt, se ke kòm atis m pa tankou ta tankou vle tande sa senpleman pou m kite ret nan zòrèy mwen, m di kèt, ban m fè yon pwojè k ap non sèlman pote kole avèk dam nan, paske li fòt, li ale nan stasyon radyo pou l al esplike, men m wè li, m wè li menm se yon ewo ki viv yon dram konsa, e li toujou kenbe kal pa l pou l ale, pou l al esplike, men m di men kòm devwa pa m, m kapab ede l ale pi lwen, e m te vle pote yon sòt de mesaj pozitif tou sou fenomèn kidnapin ki t ap fè ravaj la, malgre kounye a ki fè yon ti abese tou piti, e m ta swete ki fini nèt nan peyi a, paske se yon bagay ki twomatize tout moun, ok. Epi m te vin fin tande dam nan, epi m di kèt, monchè kite m reyalize yon pwojè konsa, e m te nan egzamen lekòl la nan epòk lan, m pa t gen tan pou m t al nan fè bit bagay, epi m te jis jwenn yon enstrimantal, epi m te ap panse a dam nan, epi m ap ekri mizik lan. Sa vle di se yon ekstrè de sa ke dam nan te ap esplike a, se yon ekstrè, se swit apre sa ke l ap di, se sa m vin ap panse, m vin ap imajine, m vin ekri mizik lan, e m vin pwodui mizik lan an tèm de anrejistreman epi miksaj epi mastering, epi m vin fè mizik lan. Se yon mizik ke tou, ki pa sèlman rete nan kad dam nan tou, se yon bagay ki enpe laj, se yon bagay ki pote anpil, anpil bèl mesaj, paske si ou menm ou kidnape, m panse ke ou tande mizik sa, m panse ke w ap reteni kèlke bagay k ap itil ou. Epi se yon mizik ki rele Mesaj ou kidnapè. Ok, bon m kwè w ka al tande l tou, paske se yon tèks ki vrèman bon e m ta renmen se yon tèks sa tou li ale pi lwen. Epi nan epòk sa tou m te vle ekspoze trak la plis toujou, men mòde a pa t vle ke m pouse l paske ou konnen moman pa t bon, epi m pa t kapab ale pi lwen ak trak la, m pa t kapab ale pou m al fè videyo, malgre lekòl lan te ofri m videyo, te ofri m de bagay pou mizik lan, men m pa t ka fè de bagay avèk mizik lan ankò paske li te omwen gwo enpak sou vi m, li te menase vi m. Se yon bagay ki, se yon mizik ki vrèman angaje, e ke m konseye w al tande Mesaj au Kidnappeur de BX Bull Craftman, e ke w ap di m sa w panse, e w ap rejwenn nou, jan ke ou di a, se ke al koute mizik sa pou w di nou sa ke w panse, kòmantè yo, tout sa ap itil nou, al koute mizik sa, ok? Se sa. So, atis la di al tande mizik lan, ou pral rejwenn nou ladan l. M panse se la nou pral fèmen premye pati show an kote nou pral antre nan ti ribrik sa ki rele yon ti analiz. Jodi a nan ribrik yon ti analiz, nou pral analize ansanm avèk ou yon grenn mo ki se respè. Respè a ki laj anpil, men la n ap pale w de respè pou jèn talan ki nan zòn nan avè w. Pou jèn atis underground jan yo rele yo a, ba yo respè a. Nou vle pale w de BX Boulgaf ki se yon jèn talan anndan zòn, nan zòn nan la, k ap evolye, bay talan an respè. Pase gen anpil, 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 anpil talan. Pa dekouraje jèn yo nou wè ki gen talan nan zòn nan. Ba yo respè a. Ou menm tou ki jèn, lè y ap ba w respè antanke atis ki gen talan, pa panse w sipèsta pou otan. Pa panse gen de bagay ou p ap fè ankò, ou p ap pot mizik nan medya yo, ou p ap fè l mache nan zòn nan. Maketin nan se pou fè l. Epi fò w jere respè tèt ou tou pou w kapab jwenn respè an retou. Se pa sèlman atis underground yo pou n bay respè, men bay tout moun ki nan antouraj ou respè. Lè nou gen respè youn pou lòt, n ap gen yon pi bèl sosyete, yon pi bèl Ayiti ke nou tout reve a. E vi moun ap vle di anpil bagay pou nou. So, jodi a nan ribrik Yon ti analiz, se te grenn mo sa a nou te vin analize ansanm ak ou, ke nou pa di anpil bagay de li, ki se respè. Nou retounen avèk ou ankò. So, m espere ke ou te edifye nan ribrik sa ki se yon ti analiz. La nou tounen ankò avèk atis la, ke nou pral poze anviwon 2 dènye kesyon. Apre sa pou nou antre nan yon faz ke m konnen ou pral pran plezi ladan l, ki se moman detant. Kote nou pral enjoy yon pakèt atis anndan la. So, m panse pral gen bagay, man. E ti koze atis ki fè l. Se pa djòlè, men e sèl nou k fè l konsa. Al verifye pou wè si gen lòt fèt. Yo, atis ann tounen avè w ankò, man. E m panse la, yo, gade, ou konnen nou sot vrèman enjoy nou la. Gen bagay k ap fèt la, ou pa wè, e pa tout bagay pou n kite w wè. Bon bagay m fenk sot aprann la, atis lan. M panse, di moman ke n aprann li, m sipoze tou mande w sa. E gon, alò, bon, èske m oblije bay non? M p ap bay non. Ay, gon demwazèl nan zòn nan la, atis lan. E, alò, se yon pwòch ou k sot di l, men m pa ka di kiyès. M panse anndan la ou ka devine kiyès. Men se youn nan meyè zanmi w gen nan staff lan la ki di n sa. Gon demwazèl nan zòn nan, m t avè l, sa vle di, yo, ou genlè ap koutize yon bagay konsa, ki pa ret sou ou. Ou konprann, w ap fè l konnen w atis ki pa ret sou ou. Epi, w ap mache di, a sa, ou fè sa deja, ou di sou dat, e ou pa ret sou li, manzè, kòmsi li renmen w, bagay, ou menm ou pa, li pa enterese w bagay. Ou konprann? Epi, bagay la rive nan zòrèy li, bagay sa te fè gwo skandal, mwen m pa konnen. Ti koze atis pa konn anyen. Se yon bagay yo just rive sou nou, n ap mande w menn, bay moun yon ti limyè, èske e vre, èske se yon bagay imajinè, fè n konnen yon ti detay menn. Bon, ou konnen dèfwa, lè ke w nan domèn mizikal la, sa vle di, menm ke ou pa di de bagay, menm ke ou pa pwojte de bagay, e ke gen moun ki toujou la pou ap petèt pote de imaj negatif, k ap kreye de buzz pou kapab fè yo wè w. Men bon, pa vrèman gon bagay konsa vrèman vre. Sa vle di, demwazèl la kapab di sa vrèman vre, men pa vrèman gon bagay konsa tou. Epi nou menm tou, nou pa rantre nan lojik sa. Se ke si ke n avè w, n avè w, si n pa avè w tou, nou pa avè w tou. Epi ou menm tou, si w vle avè nou tou, gon jan pou afiche w, gon jan pou mande sa. Se konsa bagay la ye konn ba. Gon jan pou mande sa, ok. Sa pa la bon. Si w vle avè l, gon jan pou fè l, wi, gon jan pou fè l. Wi, men. Epi ou menm tou, k ap kreye sa k pa sa, wè li? Gade, ti koze atis, si n pa t mande l la, n pa t ap konnen l pa vre. Se pa vre mezanmi, sa pa egziste ditou. Vrèman dènye kesyon nou pral poze atis lan, avan nou antre nan dènye touch final emisyon an ki se moman detant ke nou tout ap tann. Di nou lè w pa nan domèn, kòmsi ou pa nan studio, ou p ap travay mizik, ou p ap bagay, kisa w fè nan pastime ou, kòmsi nan tan lib ou, kijan w jere sa? Monchè, pou tan lib lan, sa vle di, ou konnen apa de vi mizikal la, gen yon lòt vi ki ann pou jere. Tankou, malgre gen atis lan, se vre, men lakay mwen, m fè manje, m yon pakèt bagay. Sa vle di ke m pa viv de mizik senpleman. Talè, repran yon bagay ankò ou fè. Lakay mwen, m fè manje, m mòpe, m bale, m fè yon pakèt tach. Oh, mezanmi, tande, atis sa di nou l konn grate chodyè, li konn fè tout M pa di sa non. Ok, wi, sa vle di, men lè ke nou pa nan studio, nou pa nan mizik, nou nan aktivite lekòl, ou di mwen èske nou nan yon lòt aktivite, tankou jwenn la nou nan studio an la, èke se pa studio mizikal, se yon barbershop, se lakay nou, se la nou toujou poze. Depi ke m pa nan mizik, ou pa lekòl, epi se la ap jwenn mwen, ou di oubyen m ka ale al detann nou nan yon ti plezi, paske baz lan, team nan, an gwo, nou tankou fè anpil sòti, depi nou pa nan mizik, nou pa nan gwo bagay ki enpeche nou, depi se wikenn tou, nou toujou yon kote, ou toujou jwenn nou an staff, ou toujou jwenn nou ap fè de bagay, men mwen menm, espesyalman depi ke m pa nan mizik, m pa nan aktivite lekòl, ou ka jwenn mwen, si m pa lakay ou, ou ka jwenn mwen lakay mwen, paske m toujou gon bagay ke m ap fè, ke se pa mizik an swa, men m toujou gon ti bagay ke m ap travay, ke se nan tèt mwen, sa vle di tèt lan tou, li pa janm poze tou, Sa vle di, menm ke m chita, m gon bagay ke m ap fè nan tèt mwen, gon bagay ke m ap panse, gon bagay ke m ap analize si m fè A avèk B, m konnen ansanm. Sa vle di, toujou gon lojik k ap travèse tèt lan. Sa vle di ke pou moman sa yo, se mizik ki domine paske m mèt pa nan studio m nan mizik, m mèt pa nan lòt bagay m nan mizik. Paske se yon bagay ki vin fè pati de vi pa m. Men apa de mizik la gen lòt vi tou. Pasta m yo fèt tout fason. Sa va depan de ki epòk, ki jou, ki si te semèn, si te wikenn tou. Nou ba yo fèt plizyè fason, ok. Fèt plizyè fason. Sa vle di atis la di nou no time to take a rest. Sa vle di l pa gen tan pou l poze. Li toujou gon bagay l ap fè. Whatever, ou toujou gon bagay w ap fè pou Ti Koze Atis nan moman detant lan, ou pral gon ti tan lib, sa vle di gon pastime ki pral fèt la. So, nou pèmèt n ap di w ke rete branche la, m panse atis lan, e jis avan ke, bon, m panse n ap tou antre dirèk, ou konprann, n ap tou antre dirèk paske, yo fè m sin la, antre dirèk, nou prale nan moman ke ou renmen anpil lan, ki se moman detant, nou pral jwenn yon pakèt atis anndan an la k ap tann nou. Ann al enjoy ansanm avè nou. Moman detant. Pral gen kriye. Baw! Vwala, nou te di w sa. Ou wè la, nou nan moman detant. Sa se filozofi Ti Koze Atis. Fòk nou detann avèk atis lan, enjoy avè l, montre w kòman l trip nan baz li. Le pli souvan, yo pran tandans lè yo pale de baz, yo pran se yon bagay negatif. Men la, se yon bagay pozitif k ap fèt. Depi Ti Koze Atis ladan l, ou deja wè l pozitif. Nou toujou avèk Boul Gafemen. E toujou menm mwen menm nan. Belfort Lorenzo di swèl. So la nou nan espas moman detant, nou ka remake ke nou plen atis avè n e tout nèg sa yo ki la se atis. E sak ti koze atis la. Ankò la m panse Boul Gaf pral prezante n, alò pral bay aksè a chak grenn nèg sa yo la. Yo pral di kiyès yo ye, èske yo se atis tou, nan ki domèn y ap evolye, epi nou pral trip ansanm. Ou ka remake n kòmanse enjoy nou la, ou konprann? Gen nèg ki di, gen nèg ki bò kote m nan m tande yo di tèt yo fly. M pa konnen si e bwè yo bwè twòp, yon bagay konsa. Ou konprann? So, Boul Gafen, prezante n baz la non menn. Bon, nou la nou poze nan baz nou la. Sa vle di, lè ke nou pa nan studio, nou pa nan kote se la ki w ap jwenn nou. Se baz nou sa e fyèf nou. La gen yon pakèt atis, la gen yon pakèt atis ki la. E mwen gen avèk mwen la, mwen gen avèk mwen gwo bout atis la. Yeah. Non, gade, gade, twòp travay. Pase, oh, talè, talè, mesye, talè. Yo di nan atis, ou konprann, atis pa konn shy, atis pa konn timid. Non, jamè. Jamè! E se si, sitou lè atis k ap evolye nan game, sa yo rele katye defavorize oubyen yo konn ba nou non geto, whatever. Men anndan geto nou konnen gen yon pakèt, pakèt gwo bout tonton talan. Yo, ti koze atis ap fè w fè konesans avè yo men. Chak grenn nèg la pral di kiyès yo ye, e èske nan zòn nan yo rete, kòman yo vibe, blablabla, nan ki domèn y ap evolye men. Ann ale, nou kòmanse avèk atis sa k kanpe nan do m nan. E pa bodyguard mwen non mesye, on atis li ye. Kòm nou konnen deja, mwen se Olison Sainvil. Yeah, m se nèg ki renmen mizik anpil. Toutan w ap wè, w ap toujou wè m avèk ti gita m. Epi nan zòn nan la, w ap wè gen moun ki rele m, oh ti gitaris, bagay, gen nèg ki menm rele m Juanito. Paske yo wè m a gita. Paske mwen se yon nèg ki detèmine, m toujou renmen mizik, m toujou ap pouse, m toujou ap travay. Paske m renmen mizik. Menm si pa gen ankadreman vrèman. Ou konprann? E menm si w ap wè kounye a m gen yon bèl videyo nou lage, men sof ke nou pa gen sponsò, nou pa gen moun ki pou pouse nou. Ou konnen an Ayiti, fò gen lajan pou fè yon seri de bagay. Men malgre sa, m toujou travay, m toujou lite nan sa m kwè a, m kwè nan mizik, ou konprann? M kwè nan talan m tou. E m panse m ap rive, ou konprann? E m gen nèg sa yo la ansanm avè m, toujou ap ankouraje m, BX Boul Kaf, men m gen Mikey G Beat, epi m gen Black G, epi m gen Angel, la k ap pouse m nan mizik, epi m gen Bob Mendy, ou konprann? E nou toujou la, n ap travay, e nou pa janm kanpe, e m kwè m ap rive kanmenm. Ann ale non men, ann ale, atis sa ap rive. Anpil talan, ann ale men. Pase, e pa di n pral di l sèlman, ou pral wè si yo gen talan vre. Talè baz, gen bagay. La se Mikey G 9M7, M-A-Y-K-Y G. Ye plen pou wi. Jodi a la nan ansanm, nou an staff la pou nou trip, pou nou pale de mizik, pou nou pale de talan nou. Donk se yon gran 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 plezi. E deja jan m sot ban nou non an deja se Mikey G 9M7. Sou tout paj yo, tout rezo, se sa li ye, M-A-Y-K-Y-G, epi 9M7. Bon, an en mo, m ka di mwen se beatmaker, pwodiktè, konpozitè, atis epi mizisyen. E m ka di. Talè, talè, resite pou moun yo ankò menn. Gen de bagay lè w ap di yo, fò w pran san w. Atis, mizisyen. Ok. Sa fè konbyen? Wa konte. E n ap fè mizik depi yon bon ti tan. M panse ke si n ap konte ane, n gen anviwon 13 an nan mizik. Ebyen ou gon 100 mizik deja menn. Ou pa gon santèn non men nan sa n prepare li plis ke 100. Rete konbyen videyo? On latriye. N a pral pale de tout sa yo la. Talè. E m se moun Mol Sen Nikola nan Nòdwès. Kidonk chèf lye a se Pòdepè. Alèz. M soti Mol Sen Nikola m fèt la. E m stab nan kapital la. M ta di nan lwès peyi a. E pou le moman m ap viv Betani, men se la a m toujou baze nan Klasik Barbershop, n ap trip ansanm, n ap bwè ti gwòg nou, n ap fè mizik, tout tan se sa. So, gen lòt nèg nan kay la, bon m kite plas yo pou lòt nèg yo. Alèz! Mwen se Black G Music e m se nèg Sen Lwi di Nò e chèf lye Pòdepè. E m nan kapital la la m ap trip avèk baz mwen jan nou ka wè l la aswè an. So, aswè a m santi m son plezi pou mwen pou m avèk Ti Koze Atis, ou konprann ki nan kay la avèk nou. N ap trip ansanm. E trè pwochènman nou gen pou n wè videyo e Ti Koze Atis gen pou prezante mizik Black G Music. Klè. Se fini. Baw! Ann ale atis la. Kontinye jwe non. Kontinye jwe. Ou tou moutre moun yo menn. Gitaris baz la. Yeah. M ap salye. Alèz, Ti Koze Atis swèl. Yeah. Ki parèt nan baz la, jan ka wè la. Mwen se gitaris baz la. Alèz, alèz. Yo. Ou deja wè byen antoure. M nan mitan yon pakèt atis, tout nèg ki la chante, rapè. Yo, m manke pli yo. Ale non, baz, manke pli yo. Ale, man. Bon, je li a, manke pli yo. M pa konn si w wè sa, alèz, se ki mwen ki dèyè pilòt la. San pilòt la, pa gen anyen ki ka deranje. So, m ka di w se Bob Mendy, jan li a, bò k ap trip nan baz li, toujou la, update, ou konprann? So, nèg Sen Lwi di Nò, ou konprann? Chèf lye de Pòdepè, epi jan li a nou nan kapital lan, n ap fè sa k rele mizik lan. So, se pa yon ti jan n ap pwofite, m ka di w sa k genyen nan mizik lan, men sof ke n ap bay tan nou epi jis pou n fè sa k pou fèt lan, ou konprann? So, m ka di w, si w wè chak nèg yo, yon ti jan ap di w men ki kote yo sòti, wè l diferan, nou tout pa sòti menm kote, paske w konn se mizik, depi genyen mizik, ou deja wè gen yon kolabo, se konsa l ye. So, m ka di w tout nèg ki la, ta vle pwouve w kisa yo, kisa yo. Alèz, alèz. Nou ka remake, men. M santi m alèz, but, piske jodi an la, ou ka wè, but, se yon sipriz, se konsa l ye tou, nan mizik, fò w jwenn sa, ou konprann? Nou gen nèg sa ban nou ti sipriz la, ak rele koze atis, koze atis, ou konprann? So, m ka di w, nou dakò avè yo, but, y ap fè bagay jenès lan, y ap fè sa nou pa t ka jwenn nan, yo pote l ban nou. So, nou santi nou alèz, mesye, se yon fyète pou nou. So, nou renmen nou. Alèz! Yeah! Bat bravo pou sa. Yo, pilòt la di l. Ou ka remake, pilòt la di l. Depi l pa la, pa gen ka dekole. Nou ka remake l ap pale kòmsi se sou ti enstrimantal la, l ap freestyle la, yon bagay konsa. So, nou pral just poze yon kesyon de manyè jeneral, k ap chak grenn nèg pral reponn nou byen rapid. Chak grenn nèg pral di nou. Alò, egzakteman, nan ki domèn yo ye, nan art la, kòmsi, èske se mizik yo fè, kòmsi R&B, dancehall, oubyen reggae, oubyen rap, ou konprann sa m vle di w, avan tou, m te konn rape, you know that? Yo, men gade, e konsa n trip. Ayiti, m ap kòmanse menm jan avèk atis lan, k ap di nou men, depi kilè l nan domèn nan, ki tandans li fè nan mizik. Ok, kòm m te di nou deja, m se Olison Sainvil, m sòti Lagonav, yeah, but nan prezantasyon m te bliye di kote m sòti a, m te fyè ke pou m di kote m sòti. M sòti Lagonav, reprezante. Yeah, nèg ki manje anpil pwason. Yeah, m sòti, m fè R&B, epi pafwa m chante konpa, men di konpa son bagay m renmen anpil, chante konpa. Men an premyeman, m te rap, epi aprè m kite rap la, m di a m pa nan rap ankò, jis mwen R&B, epi konpa, jis n ap pouse pou pi devan. Ba! An pasan, gon bèl vwa. Gon bèl vwa. Non, gen vokal. Ou pral wè vokal. Men, wi. Ah, ok, Mikey GB. Li parese. Ah, ann ale. Yeah. Mwen menm, m pa wè nan ki kategori m ta met tèt mwen nan mizik. Paske mwen menm, m fè plis varyete. Kidonk, m pa gon stabilite vrèman. M vin a rap, mèsi. M vin a konpa, mèsi. M vin a dancehall, mèsi. M vin a afro, mèsi. Fon ti kanpe, e sa m ap di nou la? Fon ti kanpe, e sa m ap di nou menm k ap gade la? anndan geto yo, katye defavorizé, nan lelit lan tou. Chaje gwo bout talan, man. Yo, ankouraje yo tande. Sispann dekouraje moun. Ou menm k ap gade m la menm, avè w m ap pale. Ou wè jan m ap vibe la, malgre n vini pa sipriz, nou wè jan akèy la ye men. M ap tou pwofite di nou sa, m gon EP 18 mizik ki ta dwe soti ane sa la, men m oblije voye l pou lòt ane, paske te gen kowona, te gen moun m te rankontre m pa rankontre yo. E l ap gen 18 track sou li. 16 nan yo ap mizik epi ap gen yon intro avèk yon outro. Kidonk 18 track, men se 16 k ap mizik nan yo. E deja, bon, yon bagay ki fèt la de divètisman. La m ta di w se prèske 2 staff ki rankontre paske nou pale de mizik ansanm. Kidonk mwen menm, klan m toujou se Majuscule for life, my nigga. Konprann? So, n ap fè mizik. Talè, talè, talè. Kouman baz la rele? Baz la, li pa gon non espesyal non, men se plizyè nèg ki sot nan plizyè klan ki vini. Nou rele baze ansanm akoz nou nan zòn nan n ap fè mizik. Gen Majuscule Studio, Alèz. Gen FS, gen FS, gen FS, gen Furious. Furious. Yeah. Ann ale atis la, ann ale. N ap frape, but n ap gen 18 mizik sou li, e l ap vini, m panse l ap vini nan mas ane k ap vini an. Klè. Paske nan moman sa yo la, m panse se moman k ap pi pwobab la, paske soti n soti la, n pral antre nan novanm, e novanm se preparasyon pou Ayisyen kòmanse fete Nwèl. Yeah, exactly. Konprann? Apre Nwèl se kanaval. Yeah. Nou pa ka pase de moman sa yo epi Baton. Gang! Baw! Baw! Ann ale, man. Ann ale. E jan Mikey di di. Ah, BX, monchè. Wè BX. BX, BX, wè BX. Monchè. Talè, mwen m kite BX toujou. Ay, m gon bagay pou li espesyal. Ann ale. Non, non, li just rèd. Yo, li just rèd. Depi w wè ti koze atis di w rèd, ou rèd, man. Mwen m gentan santi m nan mitan yon pakèt gwo bout talan, man. Ann ale, guys, man. Ankò Black G Music se yon rapè. Yon lòt moman n pral dekouvri talan sa. Klè. Yeah, yeah. Ann ale. Guitarix! Guitarix, oh, alèz. So. Yeah, nou deja te di deja, Bob Midi Kilòt la, se yon rapè, e sa m fè feat. Pa ka chante menm! Hey, gade, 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 gade. So, tout nèg di R&B, èvè sa k vini an baton, dancehall, ragamuffin, reggae, e whatever. So la, nou pral fè ou fè yon bagay. Pa se ti koze atis li menm. Pandan w di la, li kite w pale. Epi nou pral wè sa w ka bay. Ou konprann sa m vle di w la, nou pral pwouve l. La, nèg yo pral ba nou yon ti bagay la, byen rapid. Ou mèt di yon freestyle. Ou konprann? Tout nèg ap lage yon ti bagay. Sou ti koze atis, m pa konnen. E m pral repete pou nou. Filozofi ti koze atis, pran san n pou n tande. Se ale nan blòk la, alo, sorry, fò w dekouvri tout tip de talan ki genyen nan kèlkeswa domèn li an. Moun nan konn chante, li konn danse, li konn fè bagay pent, li konn fè pòtrè, whatever, li konn jwe foutbòl, Ti Koze Atis pral fè w dekouvri yo nan blòk la. Sa se filozofi Ti Koze Atis. So, m panse nèg yo la pral ba nou yon freestyle nan filozofi Ti Koze Atis. You know, bam! Ebyen la, m lage avè nou, e freestyle la pa gen tan pou pèdi ladan l. Yeah man. Ti koze atis m ap di w mèsi pou sa w ap fè pou jenès la, fè talan nou pase. Oh, mwen pap sispann di w mèsi pou sa w ap fè pou nou. Mwen renmen nou. Yeah. Janm sispann Ti koze atis se youn nan pi bèl show peyi a prezante, yeah. M di sa pi serye cheri m pap plezante, yeah. Nan baz la trip nego m pa vin pou krezante. So w ap konprann sa nou vin pou trip m pa vin pou plezante, yeah. T-I-K-O-E-Z B-A-M. Ti koze atis ti règ la se ou ki te wè m. Mèsi, gras a ou paske ou fè wè m. Tout rapè k tande m paske se ou ki fè wè m. Pow! Ti koze atis m ap di w mèsi pou sa w ap fè pou nou, ou mete n an valè. Yeah, yeah. Ti koze atis m ap di w mèsi. Mèsi, mèsi, pou sa w ap fè pou jenès la. Mwen renmen nou. Mwen pap janm chante pou nou. M santi m kontan m ak ti koze atis. N ap jwe ansanm men nou pa ka tris. Ti koze atis dekouvri tout talan. Ou ka wè sa an bon jan. Yeah, yo, ti koze atis depi w la bon talan. Pa gen kesyon kache depi w la fè m santi vibe lan. Yo chèche tout kote, pa gen kesyon kote. Nou gon fason nou gon jan san mwen kwè se bon Oh shit! Oh shit! Kèt! Mèsi. M ap vibe. Fè m jenès la, mwen p ap janm di ou mèsi. Mwen di mwen p ap janm sispann di ou mèsi. Pou sa w ap fè pou nou. Mwen renmen ou. Oh, yeah. Bravo, mèsi. Oh, yeah. Yeah. Mèsi. Yeah. Koze atis. Mèsi. Yeah. Ti koze atis. Mèsi. Yeah. Glaw! So, m panse sa, ou menm ki t ap gade la, ou wè gen talan. So, se pa san rezon, Ti Koze Atis debake nan blòk yo, nan zòn yo, vin fè w fè konesans ak talan yo. So, nou te vin fè entèvyou sa jodi a, show la, avèk BX Boul Gafe, man. So, ou wè gon pakèt talan, man. So, m panse se la nou pral touche a fen emisyon, a fen show sa. E m panse dènye kesyon an, man. So, e pou ou la, Pye BX, ou konprann, di nou, man. E si w gon dènye mesaj, se kisa l ap ye, se kisa l ap ye, man, pou tout moun k ap gade la, e de show la, man. Yo, dènye mo an, so, se tout moun k ap fè sa ki rele mizik lan, so, se kwè nan tèt li epi travay di, pa kite moun k ap fè w dekouraje. Paske si ke w ap fè mizik, sa vle di l ap ankouraje w. Sa vle di de ou menm pa vle fè w lage beat lan. Paske nou menm, gon pakèt moun ki pa kwè ke nou se atis, gon pakèt moun ki poko pa wè nou kòm atis. Men nou menm, nou afiche nou kòm atis, e nou se atis, e nou gen talan anndan nou. E tout moun gen pou wè sa trè byento. Chak grenn nèg ki la gen pou dekouvri nou yon lòt kote ankò, paske nou menm nou kwè e nou respekte sa ke n ap fè a, paske si ke nou pa respekte l, m pa garanti, gen yon pakèt bagay ke nou pa ka akonpli. Gras a mizik, nèg Gwo Mòn, Sen Nikola, nèg Pòdepè, nèg Sen Lwi Dinò, tout kote w soti, nèg Lagonav, nou konekte e se gras a mizik. Sa vle di, inyon sa se gras a mizik ke l posib. Ou menm tou si w ap fè mizik, eseye kreye inyon pa w la tou. M ap di mèsi avèk Olison, m ap di mèsi avèk Mikey G Beat, m ap di Mikey G Music, m ap di mèsi avèk Bob Bendy Peanut la, m ap di mèsi avèk Angel, epi avèk Babè Shop la, epi tout nèg ki pa prezan, Classic Barber Shop. Se vini vin dè bon tyas, epi pa bliye se konsome Barbie, se konsome lavi, se mèsi Guest House, Ti Koze Atis, ciao, one love. One love. Bow. So, n ap di mèsi ankò avèk ou menm ki te pran tan w, te pran san w pou te swiv Ti Koze Atis. Pa gen de ou pral fè nan moman la. Aprann ankouraje talan, aprann sipòte l. Li nan blòk ou, li nan zòn ou, li gen talan, ba l love la. Ou ka pa ka ba l lajan, ou ka pa ka ba l yon bagay materyèl, men sipòte l, montre l ke w renmen l, montre l ke ou kwè nan talan l genyen an. Lè l poste yon imaj pozitif, se fyète zòn nan. Lè l kenbe zam, se negativite zòn nan. Moun ap pè vin nan zòn ou. Ann aprann ankouraje talan, ann aprann sipòte sa k bon. Soti fè tranzisyon negatif lan a pozitif lan. Ti Koze Atis di w mèsi paske w t ap swiv nou. Pa bliye ou pral swiv show sa sou chanèl Image Prodz, ki se Image Prodz, ke n ap pwofite ankò salye tout staff lan ki sipòte nou pou show sa kapab rive posib. Nou vle pale de e Foli Foto, nou vle pale de tout, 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 tout lòt moun yo k ap sipòte nou, espesyalman ou menm ki t ap gade n, atis ou sot swiv lan, ki se Boul Gaf, BX Boul Gafe Man, ki chaje, chaje talan avèk yon pleyad lòt atis ki antoure l. Nou te di w ankò, nou te nan Dèlma 31, Paloma, e atis lan li menm li sitiye l nan Enpas Bèna. Ba l love la ou menm ki nan zòn li. Ou menm tou, menm lè w pa nan zòn li, ou kwaze avè l nan lari, ba l love la. Tout moun k ap sipòte n, e show sa ou menm, ou se pwochèn atis k ap rive, nou pral rive sou ou. Yo, respekte tèt ou man. Swiv nou, kòmante, abòne, voye yon zanmi w al swiv nou, Facebook, YouTube, an atandan. Epi ou pral gen pou jwenn nou sou lòt medya yo. Moun ki t ap prezante w show a, se te Belfort Lorenzo di Swell. E Ben Ben, ki se reyalizatè show sa. On love, anpil love, randevou pou yon lòt show. Bow! Bow!